Bonswa, non pa m se Abel Moïse, m ap salye tout moun ki branche live la. Jodi a se madi 15 mas 2022. Bon, n ap kontinye fè swivi pa rapò ansanm de refleksyon nou te fè sou vle sou sitiyasyon k ap devlope ann Ikrèn avèk Larisi a, byen ke nou te di ke pa rapò a refleksyon ke nou te fè, nou te pale de yon boulvèseman k ap fèt nan òd jeyopolitik mondyal la. Non plis nou te pale de yon feblès de loksidan, yon kriz oksidantal oubyen ou ka rele yon kriz gwo peyi enperyalis yo, oubyen kriz oksidantal jan w vle rele l la. Men gon bagay, gon refleksyon ke m ap fè pa rapò a dènye evolisyon, si w vle, sitiyasyon Ikrèn nan ki pèmèt m fè yon refleksyon. O prim abò, lè ke Larisi debake ann Ikrèn, nèg yo poze lapat sou sa rele yon santral nikleyè. E lè yo poze lapat sou santral nikleyè, gen anpil moun ki met an tèt se pou, se pa pou bonm nikleyè, men se yon santral nikleyè, si w vle, k ap pwodui elektrisite. Li pwodui 1 senkyèm nan elektrisite ann Ikrèn, men 50 pousan elektrisite ann Ikrèn se santral nikleyè sa ki pwodui l, se pi gwo santral nikleyè ki genyen ann Ewòp an tèm de pwodiksyon de elektrisite. Sa se premye eleman de enfòmasyon. Dezyèm eleman de enfòmasyon, se ke te gen yon rankont ki te fèt o nivo kongrè. Gen anpil nèg ki di ke Abel pa rantre nan bagay sa yo, se de dosye wotman diplomatik, wotman politik. M di nèg la, konn sa k pase? M gen konsepsyon, m gen pèsepsyon, m gen vizyon m di mond. M di m son imanis, m son pwogresis, m son moralis. E ke si gen de bagay k ap pase, e ke m gen pozisyon m sou yo. Antanke pwogresis, antanke imanis. Se ke nan rankont ki te fèt o nivo Sena ameriken an, se ke pòtpawòl gouvèneman ameriken an, palan de Victoria Nuland, li rekonèt ke ann Ikrèn gon laboratwa byolojik k ap pwodui dè ajan patojèn mòtèl. M pral eseye gade avèk nou ki sa k ajan patojèn mòtèl la. E vin gon konvokasyon ki fèt o nivo Konsèy de Sekirite de l'ONU. Kote yo vin, kote gen ajan ris yo oubyen anbasadè ris yo ki pote pwoblèm nan devan Konsèy de Sekirite de l'ONU pou di ke genyen yon laboratwa byolojik o nivo Likrèn. Bon, se ke gouvèneman an demanti, anbasadè nan Konsèy de Sekirite a demanti. Men yonn nan bagay m vle di nou, si ap gon twazyèm gè mondyal, twazyèm gè mondyal la, l ap nikleyè, epi l ap byolojik. Poukisa? E byen ke m pa vle pale de zam chimik, kisa yon jan pou nou ta defini, gade kisa yon zam chimik ye. Yon zam chimik se yon zam ki gen yon kapasite de destriksyon masiv avèk yon seri de pwodui chimik toksik. Ou ka plis kontwole yon zam chimik. Men yon zam byolojik, ou pa ka kontwole l. E yonn nan bagay ki rete kenbe, an tèm de fòmasyon, tout moun ou wè k t ap mouri nan kovid 19 yo, yon grip pa t ka tiye tout milyon moun sa yo o nivo mondyal. Sa vle di ou wè se yon grip ki gen yon chimik ladan. E pa rapò a komisyon menm ki soti atravè l'ONU, komisyon syantifik ki soti atravè l'ONU, ou pral rann ou kont, yo rann yo kont ke se yon lik ki fèt nan laboratwa Wuhan, kote ke gen gouvèneman Obama ki te bay prè de 2 a 3 milyon dola pou gen etid ki fèt. Sa vle di ke se yon lik ki pèmèt moun yo malad. Sa vle di ke, m pral eseye gade tèm yo avèk nou, lè yo pale de yon laboratwa byolojik. Kisa yon laboratwa byolojik ye? Yon laboratwa byolojik, si w vle, se sa nou kapab rele, se yon bagay ki pwodui de jèm patojèn destine a afebli yon popilasyon kote y ap pwopaje de maladi pouvantèt, mòtèl, ou senpleman enkapasitan. Sa vle di, poukisa m vle di, poukisa m fè refleksyon sa ansanm avèk nou? Sa vle di, lè nèg yo gen laboratwa byolojik ki ka pwodui yon seri de maladi, yon seri de viris, tankou Ebola pa egzanp, tankou Covid 19. Sa vle di, ann di twazyèm gè mondyal la, si l ap fèt, li kapab byolojik. E fòk nou konnen kisa yon laboratwa byolojik ye. Yon laboratwa byolojik, kisa l pwodui? Li pwodui de ajan patojèn mòtèl ki destine a afebli yon popilasyon. Gon nèg ki di m pa pale pawòl sa yo, pawòl sa yo dòd enpòtans kapital politik. Men m di nèg la m gen konviksyon, m gen pèsepsyon, m gen vizyon m di mond. Gen de dosye k ap pase nan mond nan, nou pale de yo. Pou le byen de limanite. Gen anpil moun ki panse destriksyon mond lan ka fèt dapre Apokalips nan kad yon konsepsyon biblik di mond. Nèg yo panse ke lafen di mond se Bondye k ap fè l avèk dlo, avèk lapli, avèk van, avèk dife. Men mwen menm nan konsepsyon syantifik di mond, lèzòm gen kapasite kounye a la atravè yon gè nikleyè. Byen ke anpil moun ki pa konnen sa zam nikleyè ye, zam nikleyè se yon bagay ki gen yon kapasite pou detwi tout sa l jwenn sou wout li. San nou pa fè istwa, se te an 1945 yo te premye itilize zam nikleyè o Japon, Hiroshima. E se 5 gran peyi ki te gen gwo zam chimik apati de 1945, 1968, se Lafrans, Lèzetazini Damerik, Lachin, Larisi, Lewayòm Ini. 5 gran peyi sa yo, si w vle, ki te gen zam chimik. E apati de 1968, nèg yo oblije siyen yon trete de non-pwofilasyon pou yo sispann pwodui zam chimik, men pou yo pa ede lòt peyi ki gen zam chimik pwodui, e pa zam chimik non, pou pwodui zam nikleyè, eskize m lespresyon. 5 gran peyi sa yo, Lafrans, Lèzetazini, Lachin, Le Wayòm Ini, Linyon Sovyetik, se yo ki te premye posede zam nikleyè, e yo dakò yo siyen yon trete an 1968 pou yo pa ede lòt peyi. Ou pral rann ou kont ke pral gen yon seri de peyi, ou gen le Pakistan pa egzanp, ou gen Izrayèl, ou gen Kore di Nò, ou gen tout peyi sa yo, yo pral bay tèt yo, yo pral ame tèt yo avèk zam nikleyè. Ou gen Lend, ou gen Izrayèl, ou gen Kore di Nò, ou gen Pakistan. Tout peyi sa yo gen gwo zam nikleyè. Sa vle di ke twazyèm gè mondyal la, si l nikleyè, lemonn kapab detri. Yo kapab detri lemonn avèk zam nikleyè. Dezyèm lòt enfòmasyon m te vle pataje ansanm avèk nou, gen anpil moun k ap reflechi, ki pa wè sa. Kòman voulez-vous ke Covid-19 tiye dè e dè milyon moun? Ke nou panse fòk gen reparasyon ki fèt pa rapò a tout moun sa yo ki mouri nan mond lan, avèk yon lik ki soti nan yon laboratwa an Wuhan, yon lik kote nèg yo t ap fè etid sou kesyon Ebola, sou kesyon Covid-19, sou kesyon yon seri de viris k ap travèse mond lan. Sa vle di ke nou rann nou kont atravè yon laboratwa byolojik, nèg yo ka pwodui viris ki ka detwi mond lan. E aktyèlman la, se yon dosye ki devan Konsèy de Sekirite de l'ONU, kote an Ikrèn, gen yon trete, se yon pwojè ki kòmanse depi an 2005, sou prezidan Obama, ki se yon pwojè militè, fò m di w, kesyon byochimik, laboratwa byolojik, se pwogram militè ke yo ye. Se bagay ki soti o nivo wo, o nivo Pentagòn. E ke apati de 2005, nèg yo kòmanse finanse pwojè a an Ikrèn. Se yon pwojè ki te siyen ant gouvènman de la defans ameriken avèk minis sante ikrenyen an. Sa vle di pi gwo pwoblèm k ap poze o nivo Sena ameriken, lè nou gen yon laboratwa byolojik ki wòl li se fòme dè ajan patojèn mòtèl, kounye a y al nan men Larisi. Li vin dòd, li vin yon pwoblèm dòd de sekirite entènasyonal. dòd jewopolitik menm o nivo. Se yon pwoblèm dòd jewopolitik ke li ye, ke gen anpil nèg k ap gade kriz Ikrèn nan, yo pa gade sa k an pwofondè. Mwen lè m ap gade, m ap gade kisa k an pwofondè yon kriz. Kote gen yon laboratwa byochimik, kounye a la ki sou kontwòl Ris. Mwen menm si m ap pale konsa, mwen m pa pou yon deklen de lidèchip jewopolitik oubyen ekonomik de Ameriken nan mond nan, m plis ap fè yon refleksyon kritik pa rapò a yon deklen, yon kriz ki genyen nan sistèm enperyalis la. Gon kriz de loksidan. Byen ke nan refleksyon nou fè yo, nou moutre ke kote loksidan an deklen. Nèg yo pa jere mond nan trè byen o nivo diplomatik. Fòk gen de nèg ki klè sou sa. E ke m pral kite nou ale, non pa m se Abel Moïse de Vision Progressive. De Vision Progressive, sa vle di ke m te vle fè refleksyon sa ansanm avèk nou pa rapò a, kòmsi m ta di w, evolisyon e pa rapò a evolisyon sitiyasyon an Ikrèn, kote ke fò m di w ke nèg yo a 15 a 20 kilomèt de kapital la, lè m di de kapital la, de sant kote palè a ye, epi nèg yo a 15, 20 kilomèt de yon peyi tankou la Hongrie, pa egzanp. Sa vle di, lè w 15 a 20 kilomèt de la Hongrie, ki se yon peyi ki fè pati de l'OTAN, gen anpil nèg ki di p ap gen twazyèm gè mondyal, mwen m pa ka di si ap gen twazyèm gè mondyal ou pa. Paske si nèg yo prè yon seri de peyi ki manm de l'OTAN, poukisa l'OTAN pa rantre an Ikrèn? Se paske Ikrèn pa fè pati de l'OTAN. Men si w atake la Hongrie, ou atake la Polòy, la Woumani, pa gen anyen ki di l'OTAN p ap antre nan batay. Paske lè w ap lanse yon misil de 15 a 20 miles de yon peyi ki fè pati de l'OTAN, si misil sa w lanse a epi l pèdi direksyon. Sa vle di pa gen anyen ki di ke nou pa ka tonbe sou, m pa swete sa antanke imanis, antanke pwogresis, m pa ta swete ke lemonn antre nan yon twazyèm gè mondyal. Men pa ekate yon posibilite konsa. Poukisa m di w pa ekate yon posibilite konsa? Aktyèlman la, mond lan, nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, gen moun k ap manje chak jou, men yo pa rann yo kont ke yo nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil avèk laboratwa byolojik ki genyen nan mond lan kounye a la. Se sa m te vle fè nou wè nan mesaj m te vle lanse nan refleksyon ke m ap fè ansanm avèk nou a la, se ke gon Ameriken pou pi piti, fò Ameriken gen prè de 336 laboratwa byolojik nan mond lan. A, de enfòmasyon de wo nivo m ap ban nou la, gen nèg ki di m m pa t sipoze bay enfòmasyon sa yo ozòd. Bon, se yon chwa m fè. Paske se yon dosye ki, se Lachin ki vin, ki di ke yo konnen ke Ameriken gen prè de 336 laboratwa byochimik nan mond lan. Byolojik. E m di nou, si ap gon twazyèm gè mondyal, l ap byolojik. Paske jiska prezan poko gen esplikasyon syantifik ki bay pa rapò a kesyon COVID-19 nan ki tiye anpil moun. Ki se yon lik ki soti nan yon laboratwa byolojik. E youn nan bagay m ap redi moun k apèn branche, lè nou pale de byolojik, se yon laboratwa k ap pwodui dè ajan patojèn mòtèl. E nan objektif pou afebli yon popilasyon, pou afebli yon peyi, e ki bay de maladi ki pote viris mòtèl. E anndan laboratwa sa a, pa egzanp, ann Ikrèn, nèg yo wè kote y ap etidye de bagay tankou, si w vle, Ebola, pa egzanp. COVID-19. Tan e tan dot viris ou wè k ap travèse mond lan, pa gen anyen k di ke lemonn p ap detwi pa viris. Se la m te vle kite nou. Petèt n a fè yon lòt refleksyon ankò pou nou gade pa rapò a evolisyon e si w vle sitiyasyon k ap devlope ann Ikrèn nan. Non pa m se Abel Moïse, de Vision Progressive, e ke k ap fè refleksyon ansanm avèk nou pa rapò a evolisyon sitiyasyon mondyal la. Nou salye tout moun, nou ba yo randevou pou yon lòt live konsa. A la pwochèn.